pou l monte a, lè yo ta di Jezi pa kite pou ou. Si Jezi t ap vin pran la, t ap vin pran sik la, t ap vin pran diri, l ta di, Jezi se mèt bagay, li vin pran tout, se sa k fè w pòv konsa. Men Jezi kreye tout bagay, li kite l pou nou sou latè, epi l monte, l al regle afè l anlè a, paske li pa manje bagay sa yo. Ou konn kisa Bondye manje, Jezi manje? Se lè l wè ou entelijan, ou gen lafwa, e ou kanpe devan lafwa pou w gen gwo bagay nan lavi w, e pou w ap glorifye non l ladan l, lè sa l manje. Amèn. Amèn. Èske n konprann sa m di la? Bondye alèz, li kontan. Lè l gade pwofesè Kalim k ap goumen lontan, li kenbe, move van, li kenbe, yo pale l kenbe, yo imilye l, li kenbe, jiskaske bagay la rive. Sè Kalim kanpe k ap temwanye sa Bondye fè avèk fyète, pa gen moun ki ka kale je sou li, paske se pwodui fwa li, lè sa a Bondye manje, li kontan, paske li di la ou reflete imaj mwen, paske se sa m mande pou fè. Lafwa. Donk si n pa gen lafwa, se pèdi tan. Paske tout sa n ap pwone la yo, se a lafwa yo mache. Tout sa n ap di la yo, se ak lafwa yo mache. E lafwa li vini de sa moun tande, e sa w ap tande a soti nan pawòl Bondye. Y ap fè, pandan w ap priye Bondye a, mande, e sa fè gen priyè n ap fè, si n pa konnen, rele m pou mande pastè, yon priyè m ap fè ak Bondye, ki vèsè ki mache avè l? Paske fò n al kot Bondye avèk pawòl li. Wè sa m di la? Lè w te pwomèt yon timoun yon bagay, epi l vin kote l, li di, a, ou te di w ap ban m tèl bagay, wi. Kote l? L ap di, se ou ki te di w m ba li. Kounye a, si w poko genyen l, w ap di, m sonje m te di w sa vre, men tann mwen. Men w pa ka fè bout san. Men si moun annik li parèt, annik vini, ban m tèl bagay. Nan lè w ap di, non, sa w ap di, non, ou te wè m genyen l, sa w ap di konsa. Men si w te pwomèt li, kounye a l ap vin avèk sou pawòl ke ou menm ou te di l la, l ap vin kote w. Donk, mentnan, se sa pou n konprann. Mentnan, lafwa se sa. Anpil vèsè nan Bib lan, yo pale de lafwa. Anpil vèsè yo pale, se tout Labib nèt ki pale de lafwa. Soti depi nan Jenèz, se pou Abraram te sa l ye a, li te oblije gen lafwa. Ou pral wè nan Ebre, Labib di se pa lafwa ke Abraram li te kite tè kote l te ye, l t ap viv la pou l te vini nan yon tè etranjè. E Bondye pral beni l malgre l pa t konnen kisa sa t ap ye. Li difisil. A chak fwa yon moun ap kite yon kote, sitou si w te konn alèz ladan l, ou te konn travay, ou te konn fè biznis ou, ou pral yon lòt kote, se yon lòt reyalite li ye, li pral mande yon lòt adaptasyon. Donk pou w reyadapte w avèk zòn sa a, sa konn pran di tan. Sa ka rive nan zòn ou vini an, ou pa ka fè komès ladan l paske tout sa w ta renmen fè yo, gen moun ki fè yo. E Ayiti se konpetisyon, depi w wè moun nan t ap vann pate w vin la, l ap touye w paske li di se anpeche w vin anpeche l. A piske se peyi nou, se konsa l ye. Sepandan, nan peyi etranje, w ap gade jeneralman tout bagay ki menm yo, yo vann yo menm kote. Ou ka kont isi, ou ka sot isi a la, ou rive jis bò dlo, se yon sèl bagay yo vann. Yon sèl bagay. Isi la, nan monchè, moun nan t ap vann ti boutik la, ou vin fè boutik, l ap touye w. Gade kòman yon machann pate mouri la, bay tèt chaje. Li tèlman mouri, li santi. E sa k bèl la, l fè ti bagay li byen, men moun alakelele ap pran ti pate, abi ou konn manje pate sa wi. Moun ap pran ti pate, e m ba w garanti se li ki te fè bagay ti pate k pi bon bò isit la. Yo touye l avan l antere l santi zo l ki rete. Medam nan te tèlman gwo, gwo bout bagay nan do l. Epi yo touye l. Yo touye l. Sa vle di, si n pa gen lafwa nou menm, nou antrave. Lafwa. Lafwa, lè nou rive yon kote pou n di Letènèl, se ou ki di. Lè w wè moun vle fini avè w nan zòn kote w rete, lè w wè moun vle dejwe w nan zòn kote w rete, lè w wè moun vle fè w pa janm anyen nan zòn kote w rete, lè w wè moun pa vle w fè komès nan zòn kote w rete, w ap parèt pou di Letènèl, se ou ki di tout kote m met pye m, ou ban mwen l kòm eritaj. E sa Bondye ap sonje ke l te di sa. Epi w ap sezi wè. Toute arme forgée contre toi sera sans effet. Lafwa n entelijan. Se.